M ap leve a 4 è di maten pou m ap travay, fè moun pale lèd avè m nan travay pou m peye kay pou ou, pou m achte bag pou ou, pou nou marye. Kot bag la? Kot bag la? Ou wè? Bag la la. Zanmi, m di w kouche sou kabann nan wi. Bag la la. A vle di w pa ka gen nan dwèt ou. Men, a pa kaka sa, a pa kaka sa pou vin kouche. Kòm tou menm e pa fòt ou, e pa fòt ou zanmi pa m, ou konprann? Si manman sa pa t antre w la, ou pa t ap ka antre la paske chanm sa, pe dyòl ou wi. Chanm sa yon chanm ki fèmen. Men, kòm tou mwen, m p ap fè zewo paske menm si e nèg Pòtoprens ou ye mwen menm e nèg nan mòn m ye, m pa ka fè zewo. Rele madanm ou. Poukisa la? Zanmi, rele madanm ou. Poukisa? Rele madanm ou, rele madanm ou. Di l ou lakay mwen la, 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 la. Anpi tou. Wi, rele madanm ou, vini. Anbrase l, anbrase l. Wè nan ki kaka m al tonbe la? Poze w non nèg. Rele l, rele l, rele l. Nan telefòn nan ap sonnen. Genlè l ap fè yon bagay yo ale pran telefòn nan. Li pa pran. Alo. Cheri, yon patnè la ki di m rele w pou. Manman, manman frenk.